ye w la? M pa di w m pa bezwen w, m gen mennaj mwen m ap pale. Sa misye pou rekonèt li menm? M pa konnen non, mwen epav. Mezanmi deplase la pa bon pou frè. Fè demi tou, evakye. Ou pa pale kreyòl menm? Fanm mwen a blanch. Ou gen pou wè dèyè fanm li ye la. Bon ki fè parazit la. A ti bouda l. Yo etye kò nou sa w ye a tande frè. Medam, zòt gon move nòt la nan byoloji, men istwa byoloji an, se pa li k pi enpòtan. Istwa k pi enpòtan la, m panse nou ka sot wè sa k sot fèt la. Manke gen deblozay antre Jano avèk Black. Nou te wè bagay sa a wi. M t ap swiv sa wi. Jano li menm li tonbe fou pou Kaïcha, pandansetan, Kaïcha pa renmen Jano. Se Black li wè, se fou l fou pou Black. Jano, kijan, kisa nou panse de Black? Bon, sa m te ka di m panse de ti gason sa a. Non men m pa twò fin renmen fòm tèt li. Depi sou lè l li sanble yon nenpòt ki bagay. Ou dakò avèk sa Sterline di a? Yeah, m apiye ansanm avè l wi paske m te pale Kaïcha mwen menm, m te toujou pale l m pa feel ti gason sa a menm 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 menm. Se lè l pran nan yon tchoubonm m ap kontan wè l. Ah m pa renmen l menm, m pa renmen l. Ou pa wè lè m lekòl la menm okipe m pa janm okipe l, m pa apresye l menm. Men sèlman pa al di Black m te di konsa m pa renmen fòm tèt li paske pou l pa pran pou yon gason tripotay. Men m pa zanmi ti gason an. M pa zanmi l. Men m byen kontan. Sa w bezwen la ou menm? Tout kote m ye w la. M pa di w m pa bezwen w, m gen mennaj mwen m ap pale. Sa misye pou rekonèt li menm? M pa konnen non, mwen epav. Ki patnè? Koze menm. Men eseye esplike m non men ki pwoblèm ou gen avèk Kaïcha epi Black menm? Baz, m pa gen avèk mesye dam yo non baz. Jan ke m di w lan menm, m panse ou lekòl la so ou ka wè sa. M renmen Kaïcha anpil, e tout nan klas la so m ka di se li menm kè m dezire baz. S on lanmou kòmsi m pa ka konprann. Depi nou lekòl la m santi yon lòt bagay pou li. S on moun ke m renmen pou m fè vi m. Men li pa janm ka eseye konprann sa baz. M pa konn sa m dwe fè menn. Bon, m retwouve m nan sitiyasyon sa deja Jano. Se youn nan grenn konsèy m pote ba w antanke patnè. M pa vle w di ke m pa vle w gen relasyon avèk Kaïcha, men se sof ke m santi lanmou sa nètman enposib. Paske w pa ka rann yon lanmou ki enposib vin posib Jano. Se yon bagay ki nètman m santi ki lwen wi pou sa fèt menm. Ou konn sa w di a wi baz. Men si m te jwenn yon lòt moun pou m te ka fè vi m, m t ap fè l. Men se li m renmen menn. Èske w ka al chwazi al renmen avèk yon moun ou pa renmen? Etan done ke se kè m ki chwazi l, ou wè sa m di w? Ebyen jan m wè bagay sa ap pase a, si w pa pote w ap trennen pase Black deside l, fanm li ye, fanm pa l. M pa wè kisa w ka fè nan ka sa. Oblije ret la men fòk n ale. An palan de sa, kòman jounen an te ye? Ah, se jenyal, se bon. Ay, gen lòt. Woy, bee m bliye po m nan wi. Bidon w t ap bwè dlo a? Wi, m pral chache l, fon ti tann mwen la. Pa rete non, Jean. Non, m p ap rete. Ou konnen m pa ka manke w menm pou yon segond. Pa enkyete w cheri. M bliye ti po m nan la. Kaïcha. Sa w gen ou menm ankò? Vin ba nou cheri, akòde m kèk minit silvouplè. M sa k bezwen pou mache leve vin jwenn mwen mesye. Mwen se jan ke w tande a menm. Ben, n ap kite w menm. Medam, m panse n ap kraze lekòl la. Ok, n ale. Sa w gen mesye, pale non m tande w rele m. Dezole pou fason ke m te aji talè a. M santi li pa t fè w plezi vrèman. M panse pou fason ke m t ap gade w talè a, se kòm abitid, se konsa m toujou konn abitye ap gade w, akoz ou ka konprann kisa m santi pou ou. M renmen w e sa fè plizyè repriz ke m di w sa ou pa janm ka eseye konprann mwen. E kisa m dwe fè menm jis pou w konprann ke m renmen w tout bon? Sa w vo, ou pa konn tande yon moun di li pa bezwen w, ou pa vo anyen, sa w ka itil mwen? Pa ka itil mwen anyen lè m bezwen bagay twalèt. Yon marinad pou piti w a kache ban mwen pou renmen m. Bon m di w, se vre m ka pa vo anyen o nivo de materyèl, men o nivo de lanmou m santi m s on nèg ki rich anpil cheri. Ou menm wi. M panse se jan ke m di w lan, babe. So, sèl sa m ka ofri w se kè m. Se vre m konnen ke ou gen yon moun nan vi w, men ou ka tande m cheri. Tande w pou fè kisa? Sa m pral fè ak w? Tande m kòm mennaj mwen, se ou m vle. Mwen se son bagay serye dabò. Pou sa w kanpe m nan la? Bon, m di w, kòm ou ka konprann se ou ke m dezire, se ou m renmen cheri. Poukisa ou pa ka eseye tande m? Ou santi m nan yon nivo twò raz pou eseye tande m? Jènòm, ban m di w bagay. Dayè, mennaj mwen kanpe la, m te bliye po m wè w te kanpe, m te eseye tande w. M panse se yon bagay se pi serye w t ap di m. Mesye, m pa renmen w, e pa anyen serye w t ap di m la. M panse se yon bagay serye w te kanpe, m pa ka kanpe ankò, m ale. Aïcha. Tande a, m di w sa pou fè. An w ale vre cheri, sa vle di ou pa oblije tande m? Pran tèt depi yo t avè w. Yo papa, e tire kò nan solèy la tande frè. Mawozo. Fè bagay mèt la. E tèt chaje. Bagay sa son pwoblèm. M pa ka konprann. Bonswa, bonswa, kòman nou ye? Bonswa. Sa n ap fè la? Sa n gen la? Nou chita. Sa k pase nou la? Sa k pase nou? Kot nèg ou a ou menm, Black lan? Nèg mwen lan? Sa w bezwen ladan? Sa, mwen m ou kole avèk Black sa ou menm. Oh, sa m mande w, li fè w mal? Si l fè m mal, ki bò l t ap. Mwen l t ap fè mal lan, ki bò l ap fè mal? Y ap pot konsèy pou yo di w nèg sa li bon bon nèg? M pa bezwen konsèy, ban m lajan pa ban m konsèy. Sa m mande w? M mande w avou. Mèsi sè m nan. Men se menm m te jis pote yon ide pou m Gade ta yo, bon m annik vin kote nou la pou m pale avè nou e de blak n ap pale. Sa Black gen l enterese konsa? Pa kenbe kòlèt non madanm, mwen t ale. Di m non Black, ou rele m la pou kisa menm? Baz, monchè, ti mesye m rele lè la, se yon misyon m gen pou nou. Misyon? Ya. Ki stil de misyon l ye frè? Monchè, misyon an pa lòt bagay mèt la. Sa l ye baz mwen? Monchè, yon ti manzè m avè la mèt la, manzè pa vle kite m repo e m pa bezwen manzè menm. Sa w vle fè a manzè pou w la? Nou pral jere wi. Baz, tonnè boule baz, e la m pi fò. Mwen m konnen w e la m pi fò baz. Nou pral jere manzè. Talè la l ap rive sou mwen. L ap vini. Bon m di w m rele l la, l ap vin la. Mwen m deja la frè. Pa vin fè bèk atè non. Ki bèk atè sa? Bon, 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 ou konnen se sa menm mwen gen pou viv. Tande, si nou pa ka manyen n ap goumen. Si nou pa ka manyen n ap goumen. Depi moun nan la, monchè, m ap goumen monchè. Mwen lage l ba nou epi mwen m met deyò. Pa gen pwoblèm. Bonsoir. Bonsoir. Ti mesye. Oh, poukisa? Poukisa, kisa? Pa fè sa! Ale, desann, ale anvan, ale anvan. Pran telefòn nan. Non! Avanse. Sa gen la madanm? Se mwen ki gen pwoblèm. Ki pwoblèm? Ki pwoblèm ou? Sa w genyen w ap kriye a? Kisa w genyen? Black. Sa Black fè w? Sa Black genyen? Oh, te kwè Black e pa mennaj ou a? Sa l fè w? Ou jwenn li a yon lòt fi? Black envite m lakay li. Lè m ale, li fèmen pòt la, li fè yon pakèt nèg vyole m. Black ou a wi, jan w te renmen ti gason sa, ou fè nou malonèt pou ti gason sa fè yon ekip skandal ansanm avè nou. Men koze sa k te. Hey, leve, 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 leve. M pa kapab. Kanpe! Hey, ti gason sa k fè sa, nou pa di konsa, nou pa di konsa ti gason sa pa gen anyen li ta regle pou ou. Mezanmi nou pa t Pandansetan lòt ti gason an li menm, ti gason ap fè chyen nan biwo, w ap fè l malonèt. Malgre nou pa vrèman konn pale avè w, men nou konn ap swiv tout reyaksyon w wi. Mezanmi ou wè sa tou, e pa. Epi ti gason sa tou m konn wè l nan baz, l ap fimen, l ap bwè kleren. Ak rezon cheri, ak rezon. Bon, kounya e pa sa k pwoblèm nan, e kounya sa w deside fè avè l ou menm? Anben cheri doudou m nan, m p ap ka rete paske m gen kou, fò m al antre nan, fò m al antre, m p ap ka rete non. M ale, m ale, m ap rele w, m ap rele w tande. M ap rele w tande madanm. Kaïcha. Bon pou malonèt Kaïcha sot fè m la, kisa l dwe fè m ankò la menm? Se kounya l sonje m te gen Jano, sonje tout sa k te pase yo, malgre m ta vin di w m pa t renmen w, se Black m te wè. Black envite m lakay li, m ale, li fè 2 jèn gason vyole m. Tout sa m wè, m pa sipoze ap viv sou tè sa, m anvi tiye tèt mwen. Sorry, son dènye fwa. Kaïcha, poukisa w fè sa cheri, poukisa w fè sa? Ale, pa fè sa, poukisa w fè sa menm? Se vre m ka konprann sa w ap andire a, men ou pa sipoze touye tèt ou konsa. Lavi pa fini, ou pa sipoze ap touye tèt ou konsa. Sa l pa fè m byen. Se vre m te mal reflechi tout lè w t ap pale avè m. M pa t wè nan sa konbyen enterè. Vrèman m te renmen w sèt, men m t ap kouri dèyè enterè m lè k pa t renmen m. Se vre tout fwa m t ap di w mwen renmen w, ou pa t janm kwè mwen. M panse se jodi a ou ka rann kont ou nan pye verite a. A chak fwa m te konn ap di w ke m renmen w, m vle fè vi m avè w, ou pa t janm vle konprann sa. Se kounye a w ap wè moun ki te renmen w jis pou l te abize w. Wè kounye a sa w wè se jis pou pann tèt ou. Men se pa sa m ta swete pou ou. Misye pa t bezwen w vrèman, li te jis bezwen pou l abize w e fè w wont devan tout zanmi w. Men mwen menm m te vle toujou la pou ou. Sèl grenn bagay mwen regrèt, m te renmen w e m pa t vle pataje w. Dezole pou tout sa k pase, pou tout sa m te fè w, tout malonèt ke m te fè w, wa eskize m. M te renmen w vrèman men m pa t ka renmen avè w nan moman sa. Sorry. Bon m di w yon grenn bagay cheri. Menm lanmou k te la avan an, se li menm ki toujou la. M toujou renmen w e m vle bay kè m pou ou. Ou pa yon rès moun, men ou se moun mwen t ap chèche a. Èske w vle vin jwenn mennaj ou, vin jwenn yon moun ki chè pou ou, yon moun ki p ap janm abandone w? Anpil fwa, lanmou trennen nou kote nou pa t menm espere ale. Li ka mete w nan bon ou nan move chemen. Jèn gason, jèn fi k ap renmen, byen pran san nou pou nou ka fonde yon bon fwaye pou demen.